Bonjou, bonswa tout Ayisyen. Mwen menm mwen se le père du compas. Bon, m pran ti plezi mwen pou m pataje ide ansanm avèk nou paske anpil nan mesye politisyen nou yo, yo ta dwe fè sa, yo ta dwe envesti sa yo konnen e jan yo wè bagay yo, yo ta envesti nan lòt yo. Men se pa sa yo fè. Pafwa yo plis kwè nan envesti lajan. E lò y ap envesti lajan, si se an Ayiti yo envesti li, se pou pete kou malere yo. E lè w wè se aletranje y al envesti li, yo prè pou yo peye pakèt taks epi anrichi lòt peyi. Yo pa gen pwoblèm avèk sa. Se yon bann sanwont yo ye. Men sa m te vle fè pèp la konnen jounen jodi a. Mwen menm m toujou mete nan tèt mwen, pwoblèm ki gen an Ayiti a, se dyalòg, se konvèsasyon. Se pa lonje dwèt nou sou moun, se pa akize lòt, men se pou nou tout nou konnen, nou travay ansanm pou n met peyi a kote li ye la. Lè m di sa, kisa m vle di? Nou tout dwe chita ansanm pou n konnen ki kote n ap kòmanse e pou n di ki kote nou vle rive, epi pou n korije tout betiz nou te konn fè yo. Men, tout moun tande sa k rele dyalòg. Mete nan tèt nou, toujou konn gen dyalòg ann Ayiti. Espesyalman avèk bandi yo. Bandi politisyen vin fè yo konvèti an bandi kounya. E se sa k fè w tande, menm gran politisyen yo, menm sektè prive yo, yo itilize mesye sou rèd sosyal yo pou yo fè pwomosyon pou yo, pou yo di yo touye bandi. Malgre m te konnen sa, sa p ap mache. Paske bon, konbyen tan yo fè y ap touye bandi? E paske yo ipokrit anpil. Kòm se la pou yo fè kòb yo, yo pa gen pwoblèm. Kontinye di l, kontinye bay manti, e men yo sanwont anpil. Mwen menm m panse lè yon moun jounalis, li sitèlman fyè de li menm, li fè travay li pwofesyonèlman, li ede peyi l. Men an Ayiti, se yon lòt bagay wi. Ou gen dwa wè yon moun deside l di w konsa, a, m pral jounalis, se kòb mwen m pral fè wi. Ou menm si w ta di, oh, bon monchè m konnen e ou tèl bagay, ou tèl bagay, e sa w ap fè konsa. L ap prè pou l di w, sa misye ap vin di m la? Se mwen k ap vin chanje peyi a? Se sa a kapab repons yo. E m vin remake, anpil Ayisyen, lè yo santi yo pi fyè de yo menm, se lè yo met peyi yo nan men yon etranje, se lè yo fè tout sa yo gen pou yo fè, pou yo fè etranje plezi, se lè yo fè tout biznis yo avèk peyi a sou do tout Ayisyen avèk lòt peyi. Sa fè m reflechi anpil lè m gade m wè moun yo di ki premye minis Garry Conille an. Fason misye ap pale nan Nasyonzini, m pa konnen biwo magouy la. Lè w tande misye k ap pale, w a di se peyi l al defann vre wi. Men Garry Conille, m ap tou pwofite adrese m ansanm avè w. Men monchè w ta wont anpil wi. Lè w leve le maten w pa gade figi w nan glas. Ou pa janm met nan tèt ou se yon Ayisyen. Lefè w gen ou gen doub nasyonalite a, kounye a w meprize Ayiti epi w konsidere e nasyonalite amerikèn nan. Men fò w aprann sa tou wi. Si w fè yon betiz, yo ka retire w Etazini epi yo voye w Ayiti wi. Yo pa bezwen konnen w t ap fè konbyen tan ap travay pou yo non, nan enterè yo. Men monchè w ta fè peyi a fyè de ou menm. Ou ta fè Ayisyen fyè de ou menm. Bon, apa se yon bann sendenden nou ye mesye. Nou menm ki toujou pran pòz n ap reprezante peyi a pi byen, se nou menm ki lage peyi nan pi gran tou. Gade travay. Ou konnen w pap vin regle anyen pou peyi a. Ameriken aranje l ansanm avè w, li voye w vini. Ou aksepte vini. Men w ta tou ret an Ayiti pou di bon e Ayisyen, monchè, Ameriken voye m la pou l fè tèl bagay, tèl bagay, monchè, mwen menm se Ayisyen m ye, zafè lòt nasyonalite a, e m 100% Ayisyen, m p ap fè sa yo di a. M ansanm avèk nou. Poukisa w pa fè sa? Peyi a t ap fyè anpil de ou menm, wi. Non sèlman peyi a, menm papa nasyon an t ap fyè de ou menm. Mesye, nou sanwont, mesye. Nou san karaktè, mesye. Nou san pidè, mesye. Ayisyen se sèl nasyon ki prè pou l konsidere yon lòt nasyonalite ke nasyonalite lakay li. Men l bliye, li gen yon nasyonalite ki fè mèvèy nan lemonn. Pafwa gen anpil moun k ap chèche konnen ki kote Ayiti a ye paske Ayiti sitèlman twò piti. Gen peyi ki poko menm tande o ki poko menm konnen ki kote Ayiti a egziste. Men a chak fwa yo pale l de peyi ki te soti nan lesklavay, premye peyi nwa, li konnen sa k rele Ayiti a. Mesye, nou siyen kontra pou fè Kenya rantre nan peyi Ayiti. Si nou te moun, nou konn kisa nou t ap fè, mesye. Si nou te panse tankou moun, nou moun, men nou pa panse tankou moun. Nou pa panse tankou moun ki pa vle esklavay. Nou t ap rann nou kont, peyi Kenya gen yon pakèt pwoblèm kounye a la. Ou mèt fè sa w vle, mesye Kenya yo, gen yon pakèt efè sikolojik sou yo pou sa k ap pase nan peyi yo. Si n te moun ki te vle pwoteje Ayisyen parèy nou, priyorize peyi nou avan, nou konn kisa nou t ap fè? Nou t ap di, a, se pa yon bon moman pou n kenbe Kenya yo lakay nou la non, paske yo ka fè yon pakèt aksyon, yo pa menm rann yo kont kisa y ap fè a. Jan yo di a, nan lòt bò fwontyè a, nou sige pou n ale. Mesye, nou sanwont anpil, mesye. Nou sanwont anpil. Yo depoze yon plent pou ou, ou fè retire plent la, ou ka vin Ayiti. E ou konnen kisa w vin fè. Ou vin ap pran pòz ou pral met lapè, e ou plis vle pou anpil Ayisyen mouri. Pou anpil Ayisyen retire kò yo an Ayiti. Paske se sa papa w Ameriken voye w vin fè. Pou l ka jwenn plas, pou l ka etabli l, pou l ka chèche kote rès sa w konnen konnen nou genyen anba tè yo, pou l chache yo ansanm avè w. E tout fwa l gen yon bann esklav k ap travay pou li, pa gen pwoblèm. Ti rès malerèz yo, kèlkeswa kote yo ye a, pa gen pwoblèm. Apre sa, n a pran de sak diri al pote pou yo paske se sa yo bezwen. Alò kounye a ou konnen lòt nasyon ap pran nou pou yon bagay vre mesye. Kòm nou menm nou pa anyen pou tèt nou. Kòm nou pa janm konsidere nou nou yon bagay tou. Nou pa wè menm kan nou fè yon pakèt etid, nou gran, nou moute, nou vwayaje. Konbyen fwa nou fè yon foto pou nou yon bèl otèl pou nou di bon ki kote nou pral fè otèl sa an Ayiti? Nou pa janm gen vizyon sa yo. Paske nou plis konsidere lòt peyi ke peyi nou. Se dilere pou nou wè kounye a, se menm Ayisyen ki siyen avèk blan pou l vann li peyi a. Se menm Ayisyen an tou, li konnen blan an ap vin touye Ayisyen. Blan an pa vle wè anpil Ayisyen nan peyi a. Li pa gen pwoblèm avèk sa paske peyi a li gentan remèt li avèk blan e tout fwa l ap travay byen avèk blan an e blan mete l chèf, pa gen pwoblèm. Mesye, mesye, chanje ide nou non mesye. Nou pa wont mesye. Piga n konsidere lè n al nan peyi blan, blan pral konsidere nou. Non. Li konn se yon bann avadra nou ye mesye. Li konn kòman pou l itilize nou. Lè w gen yon bale, ou pa konn kisa pou w fè a bale a. Pou pouse fatra. Pou pouse fatra lakay ou. Ou pa ka pran yon bale pou mete l sou tab. Ou pa ka pran yon bale pou mete l sou tab. Ou ale, mwen menm, lè m ap gade premye minis sa k ap pale mesye, ou konnen lè yon moun fyè w al reprezante peyi w nan yon reyinyon, se konsa w pale wi. Epi Ayisyen li menm, li santi l pi fyè lè w wè l ap vann peyi l, lè w wè l ap kraze peyi l pou avantay blan, e se la l pi kontan. Mesye, gade yon nasyon mesye. Se tande m tande gon pakèt jounalis. Yon anbasadè ameriken gen dwa rive l ale nan baz militè, pa gen moun k al poze l kesyon. E lè y ap poze l kesyon, yo ta sipoze poze l kesyon an anglè pou voye mesay la al nan peyi l. Ou pa janm wè youn fè sa. Apre sa, y ap soti pou y al kritike e touye bandi. Men sa, yo kapab fè l. Mande yo ki kote yo konn jwenn pratik èy pou èy, dan pou dan bay yon bon rezilta, yo pa konnen. Men, se sa k enterese yo paske se sa yo mete yo fè. A di mesye sa yo, y ap travay avèk ni sektè prive a, y ap travay avèk ni etranje. Poukisa w konnen? Pou yo ka diminye kantite Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo. Pou yo ka vini, pou yo ka vin etabli yo. Se sa a wi mesye sou, anpil mesye sou YouTube yo ap fè. Yo pa gen pwoblèm avèk sa. Depi w ba yo ti kòb yo, oh oh, nan jounen an la w ap wè 50 000 tit. Sa a ap itilize foto lòt pou l mete, sa a ap itilize foto lòt pou l mete, pou l di w, oh oh oh! Mezanmi! Vin tande! Yo touye Izo, yo touye Barbecue, yo touye papa, yo touye pitit. Se tout plèzi yo sa. E se konsa yo sanble fè kòb. Mesye, rekonèt nou se Ayisyen, mesye. Paske nou pap ka chanje tach sa a nou genyen an. Tach ki sou nou an yon tach ki fè nou fyè devan anpil nasyon, malgre w wè yo pa respekte nou non. Men yo konnen kisa nou te fè lontan. Mesye, peyi a ta renmen santi l fyè de nou menm wi mesye. Peyi a te toujou konnen avèk Ayisyen sa yo, avèk teknoloji sa k ap avanse la mesye. An mesye nou pito itilize teknoloji a pou n detwi Ayiti pito. Lòt peyi itilize teknoloji a pou yo fè peyi yo avanse. Nou menm nou itilize teknoloji a pou n detwi Ayiti. Ebyen peyi a m ap fè nou viv mesaj sa a. Kèlkeswa akò ki genyen, ki pwal genyen avèk bandi, pa kite Garry Conille pran desizyon san pèp ayisyen an pa konnen. Paske tout akò ki toujou fèt avèk bandi, nou pa janm konnen yo. E se sa k mennen nou la wi. Paske yo menm, yo kontwole bandi. Ou wè bandi pa ka di, men sa yo fè, men sa yo fè ansanm avèk yo. Ebyen sèt fwa si, pèp ayisyen, kèlkeswa 4 sou tab ki dwe genyen an, yo sipoze envite jenès ayisyèn nan. Yo sipoze fè l, yo pral simen kòb wi pou moun vire pawòl yo, pou moun, lè w konnen moun pral defann tèl bagay. Non men tout peyi a dwe tande sa k pral di a. E dayè, bandi yo, mwen menm m t ap tann se nou menm ki pou envite o dyalòg. Paske nou menm, nou sipoze retounen vin marye avèk pèp la. Pa marye avèk politisyen yo, paske nou gentan rann yo kont, yo fin kraze peyi nou. Fòk nou rann nou kont. Yo p ap kite nou vwayaje. Nou se yon kat make. E menm konta wè yo kite nou vwayaje, han, gen dwa se ale pote tèt nou ale wi. Sa a se pa yon bagay pou nou mete tèt nou, pou nou kwè ladan l. Se yon ide m ba nou. Marye nou pito avèk pèp la. Sèt fwa si, kèlkeswa akò ki gen fèt, ki pou fèt la, fè l avèk pèp la. Pou pèp la konnen, ni nou menm, ni yo menm, se youn nou ye. Epi otomatikman nou fin pran akò tout sa nou genyen, mande pou Garry Conille kite peyi a. Paske Garry Conille pa vin fè anyen pou peyi a. Garry Conille se afè blan li vin regle. Garry Conille pa vin fè anyen pou nou. Mande Garry Conille pou l kite peyi a. E nou menm, nan akò pa nou an, bay konbyen jou pou Kenya kite peyi a tou. Sa a yo pa sipoze bliye. Paske frekansite sa a ki sou tè papa Desalin nan, Kenya yo sipoze retounen nan peyi yo. Kenya yo sipoze retounen nan peyi yo. E si mesye yo se te moun ki te pwoteje nou, menm lè Kenya yo te vini, yo t ap pase yo lòd, yo t ap di yo bon ou konnen, e men sa nou kapab fè, men sa nou kapab fè. Men sa nou pa ka fè, men sa nou pa ka fè. Poukisa yo t ap di sa? Yo pa t ap priyorize yo. Nou pa wè se nou menm yo pa bezwen? Sa vle di, yo privilejye Kenya yo plis pase nasyon yo. Bon mesye, se sèl nasyon m wè ki fè travay sa a wi. Priyorize lòt nasyon ke nasyon pa l. E se jan de demokrasi sa nou aprann. Malgre nou pa wè l egziste okenn lòt kote non. Men demokrasi pa nou an, se demokrasi rès demokrasi lòt peyi yo. E se sa k fè w wè nou fonksyone konsa. Dwa zimen an tou, se rès dwa zimen ki aplike, yo pratike nan lòt peyi yo, se rès la yo voye ba nou. E anpil Ayisyen konprann sa yo genyen an se li menm ki pi bon wi. Pèp ayisyen an m ap redi nou ankò, kèlkeswa kat sou tab ki genyen pou l bat la, nou sipoze konnen e bandi yo sipoze pale devan nou pou nou tande kisa k ap fèt. Paske mesye mètdam sa yo pa kite yo al fè biznis avèk mesye bandi yo. Paske yo pwal manipile mesye bandi yo, lè yo bezwen pou yo anmègde nou, y ap fè yo anmègde nou, epi al marye avèk mesye bandi yo pito, paske se yo menm ki fè yo bandi. Si yo kapab dyaloge ansanm avèk yo, ebyen, dyaloge avèk peyi a mesye bandi yo. Peyi a bezwen nou retounen nan plas nou ankò. Se konsa pou l fèt. Mwen menm se ide pa mwen. Bonjour, bonsoir, le père du compas.